poko janm fè, sa m poko jwenn nan, fè l aswè a, Sentespri. Dènye lang mwen, Seyè, desann dife sa anndan m aswè a, desann pwisans sa sou mwen aswè a. Oh, ke w poko janm fè. Sentespri, mwen bezwen. Esprit du Dieu vivant, ou menm ki sole vers les profondeurs de Dieu. Sentespri, le consolateur. Sentespri, ou menm ki la pou ansenye nou toutes choses. Enfin, oh wi, Sentespri. Oh wi, fè yon bagay. On bagay ou poko janm fè. Oh wi, Sentespri, m ap rele w kounye a. On bagay ou poko, ah wi, ke w poko janm fè. Ah wi, se pou dife, se pou dife. Ah, se pou demon kouri, malad geri. Se pou dife, dife, dife. Ah, se pou demon kouri, malad geri. Aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou nan mwen. Aktive onksyon, aktive onksyon la, aktive pwisans ou nan mwen. Konbyen moun ki ta renmen pwisans la aktive aswè a? Leve men w, balanse men w devan Letènèl. Aktive pwisans ou. Aktive pwisans ou. Aktive pwisans ou. Hey, leve men w fè priyè sa, gade yon priyè. Seyè, aktive, aktive. Konsantre w, konsantre w. Aktive. Oh, aktive. Alalalabosa. Oyalalabosa. Aktive, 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 Papa. Pwisans ou, pwisans Sentespri a, pwisans Pannkòt la, aktive, aktive. Oh wi, aktive, aktive, Papa. Aktive, aktive, aktive. Sentespri, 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 Sentespri. Alelouya. Sentespri, Sentespri, mwen bezwen w. Sentespri, mwen bezwen w. Fè yon bagay. Oh, ke on bagay ou poko janm fè. Sentespri, mwen bezwen. Kounye a, kounye a, kounye a. On bagay ke poko. Oh, ke w poko janm fè. Sentespri, m ap chèche. Fè yon bagay. Èske w ta renmen resevwa aswè a? Hey! On bagay ke w poko janm fè. Kite kè w pale. Sentespri, m ap chèche kounye a. jodi a. Pandan m konekte avè w, download prezans lan, download pwisans lan, download onksyon an, ke w poko janm fè. On lòt fwa ankò, leve men w, kriye, di, Sentespri, mwen bezwen koulè a. Kote w po, on bagay ke w poko janm fè. Lòt dimansyon. Oh, se pou dife, dife. Ah, se pou demon kouri. Batay. Ah, se pou dife, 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 dife. Ah, se pou demon kouri. Malad. Leve men w, di, aktive pwisans ou. Pwisans ou. Prepare kè w, prepare kè w. Pandan w ap kriye devan Bondye. Seyè, aktive pwisans la sou. Aktive l nan lavi m aswè. Aktive dife Sentespri w nan lavi m. Aktive, aktive, aktive l, Papa. Aktive, aktive. An mon non, li chase w dè demon. Ah, alelouya. Nan non mwen, l ap pale de nouvèl lang. Alelouya. Aktive, aktive, aktive. Aktive, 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 aktive pwisans ou. Pandan mizik la ap jwe, leve men w, mande Seyè sa, di Seyè aswè a, aktive pwisans lan nan mwen menm, aktive dife a nan mwen menm, aktive doub sa, doub sa, doub diferansyèl sa. Alelouya, aktive l anndan aswè. Ke m nwaye nan prezans ou aswè. Ke prezans lan, alelouya, pa kite se touche, touche m sèlman. Men m vle nwaye nan prezans ou, vle foule nan prezans ou aswè. Pandan prezans ou anndan m, pandan prezans ou la, ke prezans ou kapab aktive nan lavi m. Aktive pwisans ou nan lavi m. Si pwisans ki pou fè baka kouri devan m nan, pwisans ki pou fè dife, dife tonbe a. Aktive Yahweh, aktive Yahweh, aktive pwisans ou, aktive prezans ou aswè. Aktive nan lavi mwen, aktive nan nanm mwen, aktive prezans lan, aktive pwisans ou, aktive, papa, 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 aktive laswè. M ap kriye pou glwa w, m ap kriye pou glwa w, m ap kriye pou glwa w, m ap kriye pou prezans ou, m ap kriye pou pwisans ou, n ap kriye pou onksyon, n ap kriye pou doub diferansyèl la. Aktive laswè, aktive laswè. Tout sa ki t ap dòmi anndan m, o non de Jezi, se pou l aktive. Tout sa k ap dòmi aswè a, o non de Jezi, se pou l aktive. Sa k ap dòmi aswè a, o non de Jezi, se pou l aktive. Se pou pwisans lan aktive. Pwisans ki t ap dòmi anndan m nan, pwisans ki nan men m nan k ap dòmi aswè a, se pou l aktive. Pwisans ki anndan m nan, sa k t ap dòmi an, sa k te frèt la, aswè a, se pou l aktive. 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 Frape Bondye, se pou l aktive. Frape Bondye, se aktive l aswè. Aktive, aktive, aktive l. Aktive prezans la. Aktive dife a. Dife sa ke levanjil la bay la. Aktive pwisans la nan mwen menm aswè. Se pou l aktive, se pou l aktive, se pou l aktive, se pou pwisans la aktive nan mwen menm. Tout gras ki nan mwen menm, tout don ki nan mwen menm, se pou l aktive aswè. Aktive l, Seyè. Aktive l o non de Jezi. Aktive l, alelouya. Aktive l, alelouya. Aktive l. Ah, pwisans. Aktive, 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 aktive. Sentespri, m ap chèche w kounya. Fè yon bagay nan lavi m ke w poko janm fè. Ou poko janm fè. Prezans ki anndan m nan. Prezans k ap dòmi, prezans ki kache a, pisans ki anndan m nan. Pisans ki kache a, aswè a se pou l aktive. Aswè a se pou l aktive. Alelouya. Se pou yo pale de nouvèl lang. Alelouya. Se pou m resevwa tout diferansyèl sa sou. Oh. Ka ba l on adorasyon kounya. Ou ka teyila laswè. Teyila, teyila, teyila. Kite yon chan nouvo monte nan kè w aswè a pou Letènèl dèzame. Alelouya, li menm ki la nan prezans. Pandan prezans li la, pandan Sentespri la, l ap touche. Alelouya, ba l on adorasyon, rarabo, shiyelelelebosa. Alelouya, ou ka ba l on adorasyon, halala. Kriye alelouya. Menm jan zanj yo ap kriye alelouya devan le trône de Dieu. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye alelouya. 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 À l'agneau de Dieu. Alelouya. Wi, ou diy Senyè. Wi, ou diy, ou merite lwanj. Eh, kalalala, satalalabo. Jelelelelebo, sotololobo. Yelelelelelelebo, shiyalalabo, sa. Koriyalalabo, sotolelelelebo, shiyalalabo, so. Rakatalalalabo, reketelelelelebo, sotololobo, so. Oh, lalalabo, shiyalalalabo, so. Oh, lalalabo, sotololobo, shilelelebo. Ratalalalabo, shi. Ralalalalabo, satalala. Yeah. Oh, rabababo, shelelelelebo, sa. Ratalalalabo, shialalalabo, sa. Alalalalabo, shi. Relelelelebo, sotololo. Yalalalalala. Agno Bondye a, ou ki diy pou m adore. Ak tout kè mwen prezante, aplike san ou nan nou. Agno Bondye a, ou ki diy pou m adore. Ak tout kè mwen prezante, aplike. Agno, Agno Bondye a, ou ki diy pou m adore ak tout kè. Èske w prezante? Aplike. Agno Bondye a, ou ki diy pou m egzalte aswè a, pou m onore aswè a, pou m egzalte aswè a. Aplike, aplike. Agno Bondye a, ou ki diy. Ak tout kè m, ak tout kè m. Aplike, aplike. Agno Bondye a, ou ki diy, ou ki diy, ou ki diy. yo, Bondye a. Ou ki diy pou n adore. A tout kè nou prezante, aplike san ou nan nou. Alelouya. Aplike san ou nan nou. Mèsi, tanpri Seyè, aplike san. Aplike. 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 San ou nan nou. Frape men w bay Bondye glwa. Alelouya. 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 Gade moun sou kote w la, di m kontan wè w nan prezans Bondye. Amen. Alelouya. M kontan wè w nan prezans Bondye. Alelouya. Amen. Nou konnen nou gen sèt fason ke nou adore Bondye, nou louwe Bondye. Amen. Nou gen sèt fason ke nou louwe Bondye. Amen. Si w dakò avè m, di amen. Nou konnen nou kapab shabak Letènèl. Nou konn sa shabak Letènèl vle di? Li vle di deklare a wot vwa. Amen. Men kisa w ap deklare a wot vwa? W ap deklare remèsiman w. W ap di Bondye pa gen tankou w. W ap di l se li menm sèl ki pou Bondye. W ap di l jan w renmen l. W ap di l jan w renmen egzalte l. W ap di l jan w renmen onore l. Amen. Konbyen moun ki gen yon kè de remèsiman nan sal la? Hey, hey, hey. Konbyen moun ki gen yon kè de remèsiman? Konbyen moun ki gen yon, kòman ta di sa la, yon bagay ke yo ta renmen deklare a wot vwa pou yo fè syèl la tande vwa yo k ap deklare l a wot vwa? Amen. Nou pral konte 1 a 3, epi nou pral ofri Bondye yon adorasyon shabak. Men sonje, chak w ap ofri l yon adorasyon shabak, panse a byenfè Bondye nan lavi w, epi panse a ki moun li ye pou ou. Si w ka panse a de bagay sa yo, mwen garanti w ke bouch ou p ap ka rete fèmen. Amen. Amen. Èske w avè m? Di amen. Si w avè m, di amen. Èske w pare? Èske w pare? Di moun sou kote w la, fon ti eskize m, fon ti eskize m, fon ti eskize m tou piti, fon ti eskize m, paske m ta renmen shabak Letènèl. Lè m panse a byenfè l nan lavi m, lè m panse a jan l leve m, jan l epanye aksidan pou mwen, mwen gon rezon pou m ba l glwa. Amen. Alelouya. Nou pral deklare yon shabak. 1, 2, 3. Alelouya! Senyè, nou glorifye. Senyè, nou egzalte. Senyè, nou leve non w byen wo. Senyè, nou vin di w pa gen tankou w. Mèsi pou bonfè w, Senyè. Mèsi paske w gran. Mèsi paske w toujou la. Mèsi paske w reyèl. Kenbe la, kenbe la, kenbe la, kenbe la. Deklare a wot vwa. Deklare a wot vwa. Pa gen sekrè nan byenfè Bondye. Pa gen sekrè nan lanmou Bondye. Pa gen sekrè nan jan Bondye bon, jan l fidèl, jan gras li sifi. Deklare a wot vwa. Deklare l, deklare li, deklare l. Kenbe la, kenbe la. Chèche kèk pawòl pou di Sovè la, Redanmtè beni w lan, pou di Papa w, pou di l mèsi, mèsi pou mizèrikòd ou. Nou renmen w, Senyè. Alelouya. Merci, Seigneur. Alelouya. E nan sèman nou konnen, lè w ap halal Bondye, se lè w pa gen mo ankò. Gen nan nou k pa gen mo ankò. M pa gen mo ankò. M sonje lè m kouche sou kabann lopital, epi m fè konbyen jou m ap priye, m ap mande Bondye pou l pase avè m. M rive yon kote m pa gen mo ankò. Men m te ka prete lang a syèl la pou m kriye alelouya, alelouya, alelouya. M mete vwa m avèk vwa zanj yo pou m kriye alelouya. Èske w gon alelouya anndan w? Konbyen moun ki gon alelouya ki kache anndan yo? Konbyen moun ki gon alelouya ki kache anndan yo? Yon alelouya lè w panse de aksidan. Yon alelouya lè w panse de Bondye pase avè pitit la. Yon alelouya pou wè maryaj ou la toujou. Yon alelouya pou wè maladi pa fin avè w. Yon alelouya wè bal mawon pa fin avè w. Yon alelouya. Konbyen moun ki gon alelouya anndan yo? Oh yes! Yikele baba sakana mayo. Yele mama mama yekele bo sheke ya mama mama. Rama sakana baba ba ye. Yele bo sheke ya mama. Nou va kriye yon alelouya. W ap kenbe alelouya sèt fwa. W ap di alelouya, alelouya, alelouya. E chak fwa w ap di alelouya, w ap monte nan lòt dimansyon. W ap monte nan lòt nivo. W ap mete vwa avèk vwa zanj yo. Zanj yo pa janm bouke di alelouya. Nou menm tou nou pa bouke di alelouya. Zanj yo pa menm konprann sa gras ye. Paske Jezi pa t mouri pou zanj. Li te mouri pou mwen menm avè w. Jezi pa t mouri pou zanj. Li te mouri pou mwen menm avè w. Nou konn sa gras ye. Nou konn sa mizèrikòd ye. Nou konn sa konpasyon ye. Nou va kriye alelouya. N ap kriye sèt fwa. 1, 2, 3. Alelouya! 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 Kenbe alelouya! Yes! Kenbe alelouya! Woo! Gade moun sou kote a, di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Alelouya, sa pa pou lòt moun. Amen. Paske yon moun ban m yon kado, m p ap di l alelouya. Men m ap di Letènèl, alelouya. Paske se langaj zanj yo, m ap kriye, alelouya. Amen. Alelouya. Mèsi, Senyè. Nou konnen nou kapab yada Letènèl. Amen. Oh, rebo shekere bababa. Lè w nan prezans Bondye, ou ouvè de bra w nan prezans lan, kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? E mwen menm, se yon bagay m renmen fè. Lè m ouvè de bra m nan prezans Bondye, m pa mete l nan nivo tèt mwen. M pa leve men m nan prezans Bondye konsa. Paske toutotan l la, sa vle di nivo m pi wo pase sa Bondye ka fè. Men lè m depase tèt mwen, rebo sheke ya mama. Lè m leve men m depase tèt mwen, sa vle di entèlijans mwen pa ase. Nan sitiyasyon sa m bezwen w. Jezi m bezwen w. M bezwen w pale ak pitit sa. M bezwen w pale nan maryaj sa. M bezwen w pale nan dosye sa. Lè m leve de men m lè m ap adore. Mwen leve de men m nan prezans Bondye. Sa vle di Jezi m bezwen. Jezi m bezwen. Paske gen anpil jès n ap fè, nou pa t konn siyifikasyon yo. Men kounye a nou konn siyifikasyon. Lè n ap adore, n ap adore nan yon lòt nivo. Lè n ap adore, zanj yo gentan konprann sa w ap di, san w pa menm di anyen. Paske zanj yo aktive, yo la, yo la, yo la, yo la. E yo konprann langaj syèl la. Yo konprann lapawòl. Amen. Alelouya. Lè w ap balanse men w nan prezans Bondye, kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Sa vle di, Senyè, m remèsye w. Sa vle di, Letènèl, ou gran. Alelouya. Se sa k fè w pa ka fè adorasyon epi de men w nan pòch ou. Ou pa ka fè adorasyon de men w atè. Ou pa ka fè adorasyon men w nan telefòn. Ou pa ka fè adorasyon epi w distrè. Lè w bezwen di Bondye mèsi, gen de lè w pa gen pawòl pou di. Pandan w ap chante kantik la, ou tou balanse men w. Alelouya. Balanse men w, balanse men w, balanse men w. Balanse men w. Alelouya. Pran 10 segond, balanse men w. E mama shakalaba ye kelebo she. Ye mama mama mama. Gade yon prezans, gade yon prezans. Gade yon prezans, gade yon prezans. Gade yon prezans, gade yon prezans. Gade yon prezans. Syèl la pran nòt de remèsiman w. Menm lè w pa gentan di anyen. Syèl la pran nòt de remèsiman w. Menm lè w pa gentan pale. Syèl la pran nòt. Alelouya. Mèsi Senyè. E nan menm yada, lè w ap yada Letènèl, ou kapab frape men w. E lè w frape men w, sa vle di mwen onore w. San w pa reyalize sa, lè yon jij antre nan yon plas, m pa bezwen konn ki relijyon w, m pa bezwen konn ki nasyonalite w, ou pa ka chita lè yon jij antre. E lè mèt syèl la antre? Hey! E lè mèt syèl la antre? Se pou onore Bondye. Lè yo di w frape men w, se frape men w. Obeyi san konprann. Frape men w, frape men w. Di Bondye m onore w. Di gade jan Bondye m nan gran. Di gade jan Bondye m nan fidèl. Di Senyè, mwen vin di w, pa gen tankou w. Se ou menm ki chèf tout chèf. Se ou menm ki wa. Se ou menm k ap renye. Se ou menm k ap gouvène. Se frape men w. E kalabasaka. Nou pral frape men nou. Alelouya. M ap melanje bagay yo. N ap melanje bagay yo. N ap melanje bagay yo. N ap kòmanse avèk frape men nou. Aprè sa, n mitan frape men w, w ap degaje w si w vle, si w vle remèsye l, oubyen si w vle di l ou bezwen l. Amen. Nou pral konte 1 a 3, n ap kòmanse avèk onore. 1, 2, 3. Wa dè wa, frape men w. Frape men w, frape men w. Melanje yada avèk yon chaba. Pandan w ap frape men w nan, w ap ba l yon chaba, frape men w. Di Senyè ou gran. Di Senyè ou gran. Di Senyè ou gran. Frape! Frape! Di m onore w Jezi. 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 Epi moun ki vle kontinye onore l, kontinye onore l. Moun ki vle di Jezi m bezwen w, ouvè bra w di Jezi m bezwen w. Moun ki vle di Senyè, mwen vle remèsye w, balanse men w e remèsye li. Remèsye Yahweh. Remèsye l. Alelouya. Oh, alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Jezi. M pa konnen si gen nan nou ki konnen ke gen anpil bagay Bondye fè pou ou, ou pa merite l. Pale avè m. Gen anpil bagay Bondye fè pou ou, ou pa t menm gentan priye pou li. Tankou gen nan nou k monte machin nan, nou anreta, nou kondwi n al travay. Èske w te sonje priye? Gen nan nou ki fè peche, ki bay yon mansonj, epi pawòl Bondye di the wages of sin is death. Men ou la toujou. Èske w pa la toujou? Bon, mwen menm mwen la toujou. Mwen rekonèt ke gen anpil bagay Bondye fè pou mwen ke m pa merite. Gen de lè, lè la gloire de Dieu anvayi yon sal, ou konnen se ou nan yon pozisyon pou bay Bondye yon hava praise, yon adorasyon hava. Yon adorasyon hava, se yon jès ki fò, ki fè syèl la konnen ke m rekonèt ke m pa merite gras sa a. Mwen rekonèt ke m pa rekonèt, m pa merite mirak sa a. Mwen rekonèt ke m pa merite byenfè sa a. Mwen rekonèt mwen pa merite entèvansyon syèl sa a ki pase nan lavi m nan. Konbyen nan nou ki konnen nou kapab prezante yon hava adorasyon nan prezans Bondye? Fè m wè men w nan prezans Bondye. Yon hava adorasyon. Se lè w konnen you not worthy, ou pa merite l. Epi pandan adorasyon ap pase nan sal la, pandan adorasyon, prezans Bondye nan mitan nou, ou bese tèt ou nan prezans li. E toutotan, toutotan prezans Bondye ap vin pi lou, ou reyalize ou bezwen mete w ajenou nan prezans li. Alelouya! Pa gen fyète nan sa. Pa gen ògèy nan sa. Pa gen pride nan sa. Si gen yon nonm ou pa ka fè tèt a tèt avè l, se Letènèl dèzame. E lè prezans lan bon, nou kapab mete tèt nou, nou pwostène nou devan Letènèl pou n di, Senyè, w merite tout louwanj. Senyè, pa gen tankou w. Mèsi wi, Papa. Mèsi wi pou pitit la k nan kay la. Mèsi wi paske maryaj mwen pa kraze. Mèsi wi, Senyè, ou te epanye m nan aksidan. Mèsi wi paske w te mennen men doktè a nan operasyon an. E lè w konnen Bondye fè twòp pou ou, ou pa gen pawòl ankò, ou kapab pwostène nan prezans li. Pa gen peche nan sa non. Pa gen peche pou desann ou devan syèl la, pou desann ou devan Yahweh, pou desann ou devan Adonai, pou di Senyè m pa merite l. Sa rele yon adorasyon hava. Sa rele yon adorasyon hava. Sa rele yon adorasyon hava. M pa konnen pou ou menm, men m ap konte de 1 a 3. W ap chache ki pozisyon ki pi bon pou ou nan moman sa a. Men m ta renmen legliz antyè aktive. M ta renmen legliz antyè aktive. Nan tout kepes nou yo, m ta renmen nou aktive pou nou prezante nou devan Yahweh, pou nou prezante devan Chèf tout chèf la. Alelouya! M ap chache w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Hey! Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt. M ap chache w, m ap chache w. Hey, l ap chache w. Mwen bezwen. Ou kapab kòmanse bese tèt ou. Mwen bezwen w. Plis ke. santi nanm mwen swaf. Oh, mwen bezwen w. Mwen bezwen w. Oh, ajenouye w, ajenouye w. Men mwen, men, sou jenou, men mwen, grangou pou prezans ou. Mwen vle wè. Tout moun sou jenou yo, alelouya. Ankò di men mwen, men mwen. Oh, nou pa merite, nou pa merite, nou pa merite, nou pa merite, Senyè. Mwen vle wè. Si w ka pwostène, pwostène. Si w ka pwostène, pwostène. Si w ka pwostène, pwostène. Men mwen. Men mwen. Mwen grangou prezans. Mwen vle wè. Mwen vle wè. Wi, m ap priye. Priye. Robo seke. Nan tout kè m, mesye, pwostène devan Yahweh. Di m ap rele. Adorez le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Nonm ki pa gen konparab la. Nonm ki pa gen konparab la, alelouya. Ou pa ka konpare l ak pèsonn, alelouya. M ap rele, m ap rele, m ap rele. Rele. Mwen vle wè ou. Pandan w nan pozisyon w ye a, m ap pran yon dènye avè w. Nou ba l Tehila Letènèl. Tehila Letènèl se yon kantik ki sot nan kè w. Se pa yon kantik ke w te gentan planifye. Se pa menm yon kantik ki ekri. Men gon kantik k ap monte pandan w nan sitiyasyon w ap pase a. Gon kantik k ap monte pandan w nan tèt chaje w la. Gon adorasyon k ap monte nan kè w. Alelouya. Epi w ap di Bondye m renmen w avèk yon melodi. Men anpil fwa l soti pi fasil lè w kòmanse avèk lang espirityèl ou. Lè w kòmanse ap priye avèk lè lang zanj yo. Ou kòmanse ap chelebo yo korobo she. Idiyele baba baba shaka baba baba yo korobo. Robo shekele baba baba ya kana mama ye. Idiyele bo shekele baba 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 baba. Ou fil yon adorasyon Tehila kote w ye a. Ou fil yon adorasyon Tehila kote w ye a. Rebo yo korobo shekele baba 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 ye. Raba baba ye kerebo shekele baba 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 baba. Robo yo korobo shekele baba baba ye kerebo. Idiyele bo shekele baba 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 ya karaba. Idiyele bo shekele baba baba ya karama sheke. Orobo yo korobo she. Eh, ya mama mama ye kerebo shekele baba baba. Kite prezans Bondye ranpli lavi w. Ele mama ye kele bo sheke ya mama. Sentespri, Bondye desann. Sentespri, netwaye nou. Sentespri, Bondye, desann. Sentespri, netwaye nou. Mwen se pa w an antye. Gouvène lavi m jan w vle. Sentespri, Bondye, desann. Sentespri, Bondye, desann. Leve men pou adore, di, Sentespri, netwaye nou. Sentespri, Bondye, desann. Oh, Sentespri, Bondye. Èske sa se ki kòman sa? Leve pou adore, di, Sentespri, Bondye. Tout men leve nan prezans li, alelouya. Yeah. Oh, leve di Sentespri. Desann. Ann nou leve kanpe, alelouya. Leve men nan prezans li, alelouya. Netwaye nou. Di Sentespri, Bondye. Bondye. Sentespri. Di mwen se pa, mwen se pa w an. Gouvène, gouvène lavi m jan w vle. Sentespri. Di mwen se pa w, mwen se pa w an. Gouvène lavi m jan w vle. Sentespri, Bondye. Leve men di mwen se pa w an antye, mwen se pa w an antye. Gouvène. Sentespri. Hey! Ankò di mwen se pa w, Senyè, mwen se pa w an antye. Gouvène. Sentespri. Ankò di mwen se pa w. Mwen se pa w an antye. Gouvène. Sentespri. Mèt pyano la, di mwen se pa. Mwen se pa w an antye. Gouvène. Gouvène lavi m jan w vle. Alelouya. Sentespri, Bondye, desann. Ankò di mwen se pa. Mwen se pa w an antye. Gouvène. Gouvène lavi m jan w vle. Sentespri. Se healer, m ap fè healer la, wi. Oh, mwen se pa w an antye, mwen se pa w an antye. Gouvène. Gouvène lavi m jan w vle. Sentespri. Ankò mwen se pa w an antye, mwen se. Se sa. Ankò mwen se pa w an antye. Gen moun ki pa Bondye an antye yo. Hey! Oh yes! Pandan w ap di sa ankò, leve de men w nan prezans li ankò. Mwen se pa w, mwen se pa w. Gouvène. Ou pa di l ankò, w ap kanpe alabrèch pou fanmi w. Di mwen se pa w. Hey! Sentespri. Oh, mwen se pa w an antye. Gouvène. Sentespri. Sentespri, netwaye nou. Mwen se pa w an antye. Gouvène lavi m jan w vle. Sentespri, Bondye, desann. Nou vin la pou fè sa w vle a nou. Vin fikse je n sou ou, fè sa w vle a nou. Nou vle wè glwa. Nou vle wè glwa. Nou vin la pou fè sa w vle a nou. Fikse je n sou ou, fè sa w vle a nou. Nou vle wè glwa. Konbyen moun k ap chache glwa Bondye? Nou vle wè glwa. Leve men w di, nou vin la pou nou vin fè sa w vle. Fikse je n sou ou. Fè sa w vle. Nou vle wè glwa. Nou vle wè glwa. Se dezi kè nou, se nannan 40 sa. Nou vin la pou nou vin fè sa w vle. Oh Jewova, fè sa w vle. Nou vle wè glwa. Se sa n ap chache, Yahweh. Ankò, nou vin la pou fè sa w vle. Fikse je n sou ou. Fè sa w vle. Nou vle wè glwa. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, men lavi m nan men, men lavi m nan men. Fè sa w vle. Avè l, men lavi m nan men. Fè sa w vle. Nou vle wè glwa. Jezi, mwen vle wè glwa. Konbyen moun ki ka leve men yo nan prezans Bondye, di, men lavi m nan men, men lavi m nan men. Fè sa w vle. Que ta volonté soit faite, Seigneur. Que ta volonté soit faite. Alléluia. Fè sa w vle. Mwen vle wè glwa. Mwen menm, mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Oh, leve men ankò. Kanpe pou fanmi, di, men lavi, men lavi. Fè sa w vle. Men lavi. Fè sa w vle. Shekina, Shekina. Fè sa w vle. Wi, Shekina. Fè sa w vle. Men fanmi m nan men. Fè sa w vle. Oh, fanmi m yo nan men. Fè sa w vle. Mwen vle wè glwa. Jezi, Jezi. Si mwen vle wè glwa. Papa, vle wè glwa. Jewova. Senyè, mwen vle w. Leve men w ankò, di men lavi m nan men w. Men lavi m nan men w. Fè sa w vle avè l. Yahweh. Men lavi m nan men w. Fè sa w vle. Fè sa w vle avè l. Mwen vle wè glwa w. Mwen vle wè glwa w. Oh, oh, Jezi, mwen vle wè glwa w. Mwen vle wè. O, frape men w bay Bondye glwa, alelouya. Mwen vle wè glwa. Mwen vle wè glwa. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin de toi. Viens, Esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Viens, Esprit de révélation, souffle sur nous, souffle sur nous. Leve men w di inonde, inonde ce lieu de ta présence. Nous avons besoin. Oh, inonde ce lieu. Mande Bondye pou prezans li ranpli sal la, alelouya. Nous avons On ti pawòl la nan sal la. Inonde ce lieu. Inonde ce lieu. Oh, nous avons. Oh, inonde ce lieu. Nous avons. Viens, Esprit de révélation. Leve men w, mande Bondye soufle, soufle, soufle sou. Mande pou soufle nan lavi w, alelouya. Pandan n ap pase nan sal la. Viens, Esprit de révélation. Souffle, souffle. Viens, Esprit de révélation. Oh, souffle. Encore, viens, Esprit. Souffle, souffle. Encore, di viens, Esprit. Souffle, souffle. Viens, Esprit de révélation. Oh. Oh, frape men w, di Bondye mèsi, mèsi davans. Mèsi davans, Senyè. Mèsi davans, Senyè. Alelouya. Zanmi mwen, Bondye beni w. Ane sa a, se yon ane espesyal. Paske nan ane sa a, se l'onction de Josaphat k ap koule pandan 40 jou sa yo. Kisa onction de Josaphat fè? Onction de Josaphat fè twa bagay. Premyèman, se yon onction de révélation surnaturelle. Lòske, ebyen, Josaphat te twouve l devan yon gwoup ènmi, li pa t konn sa pou l fè, ebyen, l te di, Nous ne savons que faire devant cette multitude nombreuse qui s'avance contre nous. Men l di, Nos yeux sont sur toi. Ebyen, misye ki pa t konn sa pou l fè, ebyen, Letènèl te sezi yon pwofèt e l voye yon pawòl pwofetik pou misye, pou l montre l egzakteman kòman pou l avanse. Yon onksyon de Jozafa, ebyen, se yon onksyon lè w gen yon miltitid de pwoblèm devan w e w pa konn sa pou w fè, epi Letènèl ba w revelasyon kòman pou avanse. Onksyon de Jozafa, se onksyon de revelasyon. Men non sèlman se onksyon de revelasyon divin, se yon onksyon tou de viktwa san konba. Sa se yon gwo bagay. Jeneralman, moun pa konn gen viktwa san konba. Men nan le ka de Jozafa, onksyon an te fè l gen viktwa san konba. Paske pwofèt la te di misye, Tu n'auras pas à te combattre dans cette affaire. Paske Letènèl pral konbat pou ou. Ebyen, se gade misye gade pandan y ap priye, y ap adore, y ap chante, epi yo gade yo wè ènmi yo youn kanpe kont lòt, epi yo detwi lòt. Lè misye parèt sou teren de batay la, konba a te gentan fini. Paske misye te gen laviktwa san konba. Onksyon de Jozafa, lè l nan lavi w, ebyen se Letènèl menm ki pran konba ke w ap mennen an, nan kèlkeswa domèn ke l ye, nan maryaj ou, nan finans ou, nan lavi espirityèl ou, se Letènèl menm k ap pran. Twazyèm bagay onksyon de Jozafa fè, non sèlman li ba w revelasyon sirnatirèl, non sèlman li ba w viktwa san konba, men l gon w lòt bagay ke l fè. Ebyen, li ba w sirabondans divin. M pa di w abondans non, m di w sirabondans divin. Paske Jozafa, ebyen, lè li parèt sou teren de batay la, non sèlman l pa t bezwen konbat, men Labib di, lè yo rive sou teren de batay la, yo tèlman jwenn objè presye, lò, lajan, dyaman, eksetera. Labib di yon ame, yon ame de plis de 1 milyon de pèsòn oblije pran 3 jou pou yo ranmase trezò, e malgre yo fin fè 3 jou ap ranmase trezò, yo kite dèyè. Sa rele w surabondance divine. Pandan 40 jou sa yo, se pou 3 gras de Jozafa sa yo koule sou lavi w. Se pou revelasyon divin koule sou lavi w. Se pou viktwa san konba, gras sa koule sou lavi w. E pou se surabondance divine nan tout domèn, se pou yo koule sou lavi w. Men gon bagay Jozafa te fè, yon bagay ke l te fè avan menm ke l te priye, ki pral deklannche bagay sa yo. Se ke misye te kanpe devan parvi a. E menm jan avèk Salomon, ebyen, misye te obsève prensip sa a. Ou konnen prensip biblik la, li te di, Vous ne viendrez pas par devant moi les mains vides. Misye vin devan parvi Letènèl la, sou otèl deren an. Misye prezante dabò sakrifis li a Letènèl. Epi apre sa, l priye. Donk, sela ve di, misye te prezante yon sakrifis ekstraòdinè dans le parvis. Menm jan Salomon te prezante yon sakrifis ekstraòdinè dans le parvis. Ebyen, onksyon an te koule nan lavi l. Ebyen, nan 40 jou sa tou, e m ap envite w menm jan avèk Jozafa pou prezante yon ofrann sirnatirèl. Nou nan fen 40 jou nou, ou pral prezante ofrann de Salomon a Letènèl. Yon ofrann de Salomon, ki sa l ye? Se yon ofrann de 1000 dola ke w prezante lakay Bondye. Mezanmi, donk vandredi k ap 15, nou tout ap o randevou kote nou pral leve ofrann de Salomon sa yo devan Letènèl. Piga ou rate opòtinite a. Donk depi kounya ou kapab kòmanse prezante ofrann de Salomon a Letènèl. Ou menm ki sou YouTube, ebyen w ap klike lyen nimewo 3 pou pran anvlòp dijital ou, oubyen lyen nimewo 2 pou prezante ofrann ou. Si w ap pran anvlòp ou epi pou priye sou yo par lafwa pandan 40 jou la, klike lyen nimewo 3, e ou menm k ap prezante ofrann ou, w ap klike sou lyen nimewo 2. Epi, kèlkeswa kote w ye, nou menm n ap enprime anvlòp sa yo, n ap gen chans leve yo devan Bondye le 15 jiyè, Dye voulan. Ou menm ki pa fin twò maton nan teknoloji, ebyen ki ta renmen pale avèk yon moun pa telefòn, ebyen ou gen dwa rele 786 505 15 80, 786 505 15 80. Ou kapab prezante ofrann ou a Letènèl dèzame, ofrann de Salomon a Letènèl dèzame. Mentenan, si ou nan yon lòt peyi, ou pa vle pran twòp tan rete nan telefòn, ebyen ou ka resevwa oubyen lyen pou prezante ofrann de Salomon pa WhatsApp. Ebyen ou kapab sou nimewo WhatsApp sa a, ebyen 7 86 830 12 22, 7 86 830 12 22, annik tekste le mo Salomon, epi soudènman lyen w ap vin jwenn ou pou prezante ofrann de Salomon. Mwen deklare o non de Jezi, ebyen nan 40 jou sa a, se pou onksyon de Jozafa koule sou lavi w. Prezante ofrann de Salomon kounye a, Bondye beni w. Bye bye. Alelouya. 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 Glory to Jesus. Alelouya. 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 Glory to Jesus. Alelouya. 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 Glory to Jesus. Alelouya. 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 Tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa pou Jezi. Alelouya. Trè fasil. Alelouya. Alelouya. Tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa, tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa, tout glwa pou Jezi. Alelouya. Di alelouya. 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 Tout glwa. Alelouya. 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 Tout glwa, tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa pou Jezi. Alelouya. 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 Tout glwa. Alelouya. Alelouya. Tout glwa. Alelouya. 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 Li gen laviktwa. Alelouya. Di alelouya. Alelouya. Li gen laviktwa. Alelouya. Alelouya. Li resisite. Di alelouya. Alelouya. Tout glwa. Alelouya. Alelouya. Tout glwa. Oh, alelouya. Di alelouya. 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 Tout glwa. Oh, alelouya. Di alelouya. Wè l ki chita devan twòn li. Alelouya. Chante sa, tout glwa. Alelouya. Alelouya. Li gen laviktwa. Alelouya. Alelouya. Tout glwa pou Jezi. Alelouya. Tout glwa pou Jezi. Alelouya. Kapitèn mwen, se Letènèl. Li se yon papa san parèy. Devan lame, syèl la koube. Li fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Kapitèn mwen, se Letènèl. Oh yes. Li se yon chanpyon san parèy. Devan lame, devan lame, syèl la koube. Li fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Di kapitèn mwen, kapitèn mwen, se Letènèl. Li se yon chanpyon. Li se yon chanpyon. Yon san parèy. Yon san parèy. Devan lame. Devan lame. Syèl la koube. Syèl la koube. Li fè sa l vle. Li fè sa l vle. Jan l vle. Jan l vle, lè l vle. Di kapitèn mwen. Kapitèn mwen. Se Letènèl. Se Letènèl. Li se yon chanpyon san parèy. Li se yon chanpyon. Yon san parèy. Yon san parèy. Devan lame, devan lame, syèl la koube. Li fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Devan lame, syèl la koube. Li fè sa l vle. Ou kapab chita. Jan l vle, lè l vle. Devan lame. Li fè sa l vle. Jan l vle. Yon dènye fwa devan lame. Devan lame. Syèl la koube. Li fè sa l vle. Jan l vle. Kòm mwen di, objektif mwen, Our goal se pou mwen transfòme, is to transform ok, chak manm an yon minis de levanjil. Each member into a evangelist Alelouya. ministry. Bring up translator. Come on. Bi mwen, se pou nou transfòme chak manm My goal is to transform each member an yon minis de levanjil. to a minister of the gospel. Ah, donk, m vle ba w yon lòt rezon I would like to share another reason poukisa mwen avè w nou dwe ganye des âmes pour Jésus. why you and I must gain souls for Christ. M ba w anpil rezon deja. I've shared multiple reasons prior. Ushers, you can sit down once I start preaching. M ba ou anpil rezon deja. I've shared many reasons prior, Men m vle ba w yon lòt aswè a. but I would like to share another one Mwen te di w tonight. konsa ke pataje levanjil pote lajwa. I said sharing the gospel bring joy. Mwen te di w pote pataje levanjil pote pwoteksyon. Sharing the gospel brings protection. Mwen te di w pataje levanjil se premyè responsabilite nou. Sharing the gospel is our first responsibility. Aswè a, men lòt rezon ki fè w bezwen ganye des âmes. Here's another reason why you must win souls. Se paske lanfè It's because hell est réel. is real. Lanfè Hell est réel. is real. Chak tan ou panse au fait que l'enfer est réel, Each time you think that hell is real, ou oblije gon chalè you must have a pou pataje fire to share levanjil de Jezikri the gospel of avèk Christ lòt moun. with other people. Alelouya. Hallelujah. Donk, imajine, So think about, imajine imagine kòlèg ou genyen nan travay ou, your colleagues at work, zanmi ke ou genyen lekòl, your friends at school, vwazen ou genyen nan katye lakay ou, your neighbors in your neighborhood, e fanmi moun ke ou marye avèk yo, your spouse, family member, moun ke ou rankontre nan store kote ou ale, nan market kote ou ale chak jou. The people you meet in the stores or markets, Moun sa yo ke ou frekante chak jou. People you interact with every day. Chak grenn nan yo ki pa konn Jezi, Each one of them who does not know Christ siyifi si yo mouri jodi a, yo pral nan lanfè etènèl. Means if they were to die today, they will go to hell. Men yo te rankontre avè w ki te gen But they met kle you a. who has the key. Yo te rankontre avè w ki te gen remèd la. They met you who have the remedy. Yo te rankontre avè w ki te gon verite ki te kapab sove yo etènèlman. They met you who have the truth who could save them. Sepandan, ou tèlman bizi avèk afè pa w, However, you're so busy with your personal stuff, ou pa t menm te ka pran ti tan you couldn't take the time pou pataje levanjil ki kapab sove yo etènèlman. and share the gospel that could save them for eternity. Donk, nou oblije preche levanjil. So we must preach the gospel. Paske si nou menm kretyen nou pa preche levanjil, If us Christians do not preach the gospel, ebyen, n ap moun ki pli egoyis sur la terre. We will be the most selfish people on earth. Lè yon moun pa pataje manje l, yo di se yon moun ki egoyis. When you don't share your food, they say you're selfish. Lè yon moun gon ti kòb epi moun otou de li, yo pa gen mwayen, epi l pa janm bay senk kòb, yo di se yon moun ki egoyis. When you have money and you don't share it, they say you're Lè yon moun gen selfish. plas nan machin li, epi yon lòt ap mache a pye, l pase, li ba l pousyè, nou rele l yon moun egoyis. If you have room in your car, you don't give people ride, you're Men moun ki pli egoyis nan lemonn, se pa moun ki pa bay manje. Those who are most selfish in the world, not, Se pa moun ki pa pataje plas nan machin yo. Or don't share their cars. Se pa moun ki pa pataje lajan yo. Or don't share their money. Moun ki pi egoyis dans le monde, The most selfish people on se earth moun ki gen lavi etènèl are those who have eternal life epi ki pa dakò pataje l avèk lòt and moun. refuse to share it with others. Donk, mwen avè w antanke kretyen, So you and I as Christians, lè nou pa preche levanjil, se yon peche when we do not preach the gospel, it's a sin. ki rele legoyis. It's called selfishness. Ne pas partager l'évangile avec les autres. Not preaching the gospel to others. Se youn nan pli gran fòm d'egoyis ki egziste. It's one of the most selfish things that exists. Mais le contraire est aussi vrai. The contrary is also true. Pataje levanjil avèk lòt moun, Sharing the gospel with others c'est la plus grande manifestation de l'amour ki egziste. is the greatest manifestation of love that exists. Anpil fwa nou di, wow, sa se yon moun ki gen anpil lanmou. Many times we say, wow, that person is Lè moun nan filled bay with yon moun love yon mòso pen. when we share your bread. Lè moun nan bay yon moun yon tenis When you give pou l mete, a pair of yon sneakers, chemiz, yon pantalon, a shirt or a yon moun ki pants, pa genyen, nou di, ah, sa se yon moun ki gen anpil lanmou. You say that person is filled with love. Lè yon moun pote yon bwòs a dan bay yon prizonye, nou di sa se yon moun ki gen anpil lanmou. When you give a toothbrush to a prisoner, you say that Lè yon person moun is filled pote with yon love. pansman bay yon malad nan lopital jeneral, nou di moun sa gen anpil lanmou. You give a bandage to a sick person, you say Men that kite m person is di w filled with konsa, love. moun ki reyèlman gen anpil lanmou, pli gran prèv damou, The greatest true proof of love se pa lè w bay yon malad yon pansman. It's not when you give a bandage to a Se sick pa lè w bay person, yon prizonye yon bwòs a dan. a prisoner a toothbrush, Se pa lè w bay yon moun ki pa ka manje yon plat manje. or you give somebody who does not Pli have food a gran plate of fòm food. damou, The greatest form of se love lè ou pataje levanjil avèk yon moun ki sou wout pou l pase etènite l nan lanfè. is when you share the gospel with somebody who's about to go to hell. Sa, se la pli gran fòm damou. That is the greatest Donk, form. aswè a, So tonight, nan minit sa, at this ou time, pral manifeste l'amour de Jésus-Christ you will envers les manifest autres. the love of Christ towards others. Kèlkeswa kote ou ye nan sal la, Wherever you are, pran telefòn ou. pick up your phone. Kèlkeswa kote ou ye nan campus Wherever yo, you are on the campus, pran telefòn ou. pick up your phone. Kèlkeswa kote w ap tande m sou radyo nan Wherever minit you're sa, listening on radio. ebyen, pran telefòn ou, kote w ap Pick up tande your m sou radyo a, e nou tout pral pataje levanjil de Jésus-Christ avèk yon zanmi. And we're all going to share the gospel with a friend. Donk, nou pral pataje levanjil de Jésus. We will share the gospel Premye of bagay m Christ. pral fè, m pral ba w referans la pou pataje levanjil. I will share the reference to share the Apre sa, m gospel. pral priye. And then we'll pray. Nèspa, sou tout telefòn sa yo. Over every phone. Pou lyen sa yo kapab beni des personnes. So those Au nom de Jésus de Nazareth. In Jesus' name. Donk, aswè a, kòm mwen di, se pli grann fòm damou. Like I said tonight, Se lè n pataje levanjil avèk yon lòt moun. The greatest form of love Ban m priye sou telefòn yo dabò. Let me pray over the Kèlkeswa kote w ye nan tout kanpis, Wherever you are, on any nan tout kay, every home, nan tout galri w ap tande vwa m, every house, sou tout telefòn w ap tande vwa m, every phone, leve telefòn nan anlè. Raise them up. N ap priye sou yo. We'll pray over them. Seyè, nan minit sa, Lord, at this time, men nou pote telefòn sa yo devan. We bring those phones Nou deklare aswè a, We declare tonight. Yo se des outils d'évangélisation. They are tools of evangelism. Nou deklare aswè a, We declare tonight. Yo pral ede nou ganye des âmes. They will help us gain souls. Nou deklare aswè a, We declare tonight. Y ap sèvi avyon k ap pèmèt nou pran vòl. It will be like airplanes. Pou n al nan diferan peyi dans le monde. Allowing us to go Pou n pataje levanjil de Jésus-Christ. Share the gospel. Pèmèt ke pandan lyen yo pral jwe aswè. As we share the links tonight. Pèmèt ke pandan lyen yo pral jwe aswè. As we play the links tonight. Pandan y ap voye lyen sa yo As you're sharing those links Yon moun ki pa janm prete atansyon a lyen sa yo. Someone who've never paid Ki an attention to those Frans, links. In ki o France, Kanada, Canada, ki a Kiba, Cuba, ki a Grès, Greece, ki Afganistan, Afghanistan, ki nan Brooklyn, New York, in Brooklyn, ki nan Fort New York, Lauderdale. Fort Lauderdale. Ebyen, kèlkeswa kote yo ye, Wherever they are, lè yo jwenn lyen sa, when they receive those y a gen yon links, pouse irezistib pou yo they will ouvè. have an irresistible urge E y a to open ekspoze it. a levanjil. And they will be exposed Epi to the y a gospel. sove. And they will be Seigneur, nou saved. remèsye w paske w fè l. We thank you because Au you've nom de done it. Jésus, In Jesus' qui vit, qui name. règne au siècle des siècles. Who lives forevermore. Amen. Amen. Donk, nan minit sa, tout moun k ap gade m Everyone e tout moun watching k ap tande m, everyone nou pral listening. pataje lyen aswè a We're gonna share the avèk link 3 a 7 pèsòn. with three to five Men kòman w ap jwenn lyen sèvis aswè a? Here's how to receive Men the kòman w ap link. jwenn lyen sèvis aswè a? Here's how to receive the link. Premye, ale nan nimewo sa, si w poko gen nimewo WhatsApp sa, anrejistre nan telefòn ou. If you do not have this number, register it on your phone. Premyèman, anrejistre nimewo Shekinah nan telefòn ou. Register the Shekinah phone number. Nimewo de telefòn sa pou kapab pran, pou kapab voye tèks. To send text. Nimewo a se 786 The number is 78 830 12 22. 830 Sa se 12 nimewo 22. WhatsApp Shekinah. That's our Shekinah Ou p ap ka WhatsApp rele nan number. nimewo de telefòn sa, You cannot call this men w ap ka voye tèks ladan l epi w ap jwenn yon retou otomatik k ap ba w enfòmasyon ke w bezwen. But you can send text and receive Donk link. sa se pa yon nimewo pou rele, It's not se a yon number to nimewo pou call. voye tèks pou jwenn enfòmasyon. But to send link Premyèman, ou prale sou WhatsApp, To go to w ap WhatsApp. anrejistre 786 830 12 22. Register this number, 786 830 12 22. 830 12 Epi tou rele l Shekinah, paske w kapab kenbe telefòn sa, tout enfòmasyon w ap bezwen de Shekinah, ebyen w ap jwenn yo nan telefòn sa, nan nimewo sa, lòske w tekste nou. Tap Shekinah and you receive all the information that you need. Aprè ou fin anrejistre 786 830 12 22, Having saved the number 76 w ap 830 tape le 12 mo live. Type live. L I V E. L I V E. Tape le mo live kounya. Type live right now. L I V E. L I V E. E lè w tape le mo live, L I V E, Having typed this word, w ap jwenn yon lyen k ap vin jwenn ou. You will receive a link. Se lyen YouTube sèvis aswè. It's a YouTube link of tonight's Lòske w jwenn service. lyen sa, Once you receive it, ale nan kontak ou, go to your chwazi contacts. 3 a 7 zanmi, Select epi two to pataje three to five aswè a friends avèk yo. and share it with them Di yo tonight. aswè a, Tell them tonight. Pastè Greg pral montre w kòman pou pran yon doub diferansyèl dan lapriyè. Pastor Greg will show you how to Kòman receive ou a kapab double, pase yon doub diferansyèl dan double lapriyè. portion in prayer. Donk tout moun ki ta renmen vi de priyè ou pran lòt dimansyon. If you would like your prayer life to take another Ebyen, level, se sa. Donk di zanmi an, konekte aswè a. Tell your friend to connect Pastè with us. Greg va ansenye w kòman pou pran doub diferansyèl dan lapriyè. Pastor Greg will teach you Donk fè how sa to rapidman. receive a double Sa w ap fè portion a in la rele prayer. evanjelizasyon dijital. What you're doing is digital evangelism. Ebyen, anpil nanm ap kapab beni, restore, sove. Many souls can be Aswè a, blessed, o non restored, de and Jésus de saved Nazareth. tonight in Jesus' Fè sa name. rapidman. Pataje avèk twa zanmi. Pataje avèk twa, kat, senk Share with zanmi. three friends, four O non de five Jésus, friends. lyen YouTube sa nan minit sa. Upon O non this de link. Jésus de Nazareth. In Jesus' name. Pandan ke w ap pataje lyen YouTube la, m vle raple tout moun ki sou radyo. Everyone on the radio. Si w ap tande m sou radyo, If you're listening via radio, ebyen, m ap ankouraje w pa sèlman ap tande sèvis aswè a. I'm Se pou encouraging you to not gade just sèvis listen. aswè a. Watch the Gen service. bagay fò gade yo. There are some things you Ebyen, must pou kapab watch. gade sèvis aswè a, To watch w ap fè tonight's menm service. bagay la, ale sou WhatsApp, Do the same thing. Go ale on sou WhatsApp, WhatsApp. Go on epi WhatsApp. voye, tekste le mo live, Text the word live. ale sou WhatsApp, Go on WhatsApp. tekste le mo live, Text the word nan live. nimewo sa, At this number. 786 786 830 830 12 22. 12 22. Tekste le mo live Text sou WhatsApp, live. L-I-V-E, mo a se L-I-V-E. L-I-V-E. E nan 786 832 22. At 786 Texte le mot 832 live. 1222. Epi lyen sèvis aswè a ap vin jwenn ou. And the link Epi will w ap come to kapab you. gade sèvis la And you can watch olye the ou service. sèlman ap tande nan kèlkeswa radyo kote w ye, Instead of just pou kapab listening to viv evènman sa So you can live o this non de event. Jezi. Alelouya. In Jesus' name. De Nazareth. Hallelujah. Pandan w ap pataje lyen, pandan w ap pataje lyen aswè a, mwen vle salye tout zanmi m yo sou YouTube. I would like to greet all Bay of our Bondye yon friends bèl via YouTube. aplodisman, Clap your tout zanmi hands. ki sou YouTube. All of our friends on Oh, m pa YouTube. tande, m pa tande, m pa tande. I can't hear Bay Bondye you. yon bèl aplodisman. Clap your hands for God. Bay Bondye yon bèl Clap your adorasyon hands. yada pou Give yo God a menm. yada praise for them. Alelouya. Hallelujah. Bat men w o non de Jezi de Clap your Nazareth. hands in Jesus' name. Tout zanmi sou YouTube yo, nou salye w dans le nom de Jésus. All our friends on YouTube, we Gade greet you in anba Jesus' paj name. kote w konekte a sou YouTube. Go at the bottom of the W ap page. wè yon ti bouton ki make subscribe. You see a button that says Si w wè l subscribe. wouj, If it's red, cela veut dire ou poko konekte avèk nou. it means you have not Premye connected bagay with w ap fè, us. The w ap first thing to klike sou do, ti bouton wouj click on the sa red button pou l kapab vin gri. so it can become Lè ti green. bouton wouj la fin gri, Once it becomes w ap wè green, gon ti klòch ki sou kote l. there will be a bell on the side. Klike sou ti klòch la, Click on the bell. epi seleksyone premyè opsyon an Select the first ki option make tout notifikasyon. that said all notifications. Epi w ap wè l gen de ti parantèz sou tèt There will li. be two parentheses Ebyen, around it. seleksyone l. Select it. E konsa, That w ap way. kapab resevwa notifikasyon de notre part. You will receive Depi notifications bagay la from cho us. nan Shekinah Every time Tabernacle de things are Gloire, happening here at TG, w ap jwenn yon notifikasyon de notre part. you will receive a Donk fè sa notification from kounye a, us. fè sa tout moun k ap gade m, Everyone tout moun watching, k apèn konekte la, everyone connected make sure you with us. subscribe. Please subscribe. Asire w ke w abone sou paj sa. Ensure that you Ou menm ki subscribe. fin subscribe Having sou YouTube, subscribed m pral on fè w fè yon dezyèm bagay. W ap You will wè yon ti bouton flèch There is an arrow ki make share that says share. oubyen pataje. Share. Ebyen, klike sou li kounye a, Click on the share epi button. pataje sèvis aswè a And share tonight's avèk service 3 a 7 zanmi with three to o five non de Jezi. friends in Donk, Jesus' pandan w ap fè sa, As you nou pral do this, rantre dans le message de la parole de we Dieu. will enter the Au word nom of de God Jésus de Nazareth, in Jesus' name. kounye a nou pral rantre dans le message de la parole de Now we Dieu. will go into the word of God. Sister Lassita, mwen te pèdi nan vye peche. Mwen te ale lwen Bondye. Depi Jezi te vin jwenn mwen. Ok, se li k ap viv nan mwen. Nou pral chante Jezi viv nan mwen, Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay pou mwen, se Kris ki viv nan mwen, au nom de Jésus de Nazareth. Kontinye pataje lyen Continue aswè to a. share the link Pandan n ap tonight. chante chan sa, As we sing this kontinye song. pataje lyen YouTube, Continue to kontinye share pataje lyen Facebook, the YouTube kontinye page, the pataje Facebook aplikasyon page. Shekinah. E apre nou fin chante chante sa, nou prale, apre nou fin chante chante sa, nou pral rantre nan mesaj d'évangélisation pou aswè a. We will go into the Au word nom of de Jésus de evangelism. Nazareth. Mwen te pèdi nan vil peche, mwen t ale lwen Bondye. Men jou ke Kris te vin jwenn mwen, se li ki viv nan mwen. Mwen te pèdi. Mwen te pèdi nan vil peche. You can put the lyrics now. Mwen t ale lwen Bondye. Men jou ke Kris te vin jwenn mwen, se li ki viv nan mwen. Di sa ankò, mwen te pèdi. Mwen te pèdi nan vil peche. Yes, yes. Mwen t ale lwen Bondye. Sa se temwayaj nou tout. Men jou ke Kris te vin jwenn mwen, se li ki viv nan mwen. Oh yeah! Jezi viv nan mwen. Jezi viv. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen, se Kris ki viv nan mwen. Di Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Chante tankou w kwè li. Jezi viv nan mwen. Chante tankou l yon reyalite nan lavi w. Ala bèl bagay pou mwen, se Kris ki viv nan mwen. Di sa ankò, mwen te pèdi. Mwen te pèdi nan vil peche, mwen t ale lwen Bondye. Lyric. Men jou ke Kris te vin jwenn mwen, ki viv nan mwen. Jezi, Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Menm jan, menm jan solèy la bay lavi tout flè yo sou latè. Jezi Kris se solèy pou mwen ki te vin ban m lavi. O menm jan, menm jan solèy la bay lavi tout flè yo sou latè. Jezi, Jezi Kris se solèy pou mwen ki te vin ban m lavi. Leve men w anlè, Jezi viv. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se li ki viv nan mwen. Mwen vle, Seyè, ese dezi m avan tout lòt bagay. Viv lavi ki nan ou, Seyè, toutan w ap viv nan mwen. Di sa ankò, di sa ankò. Mwen vle, Seyè, ese dezi m avan tout lòt bagay. Viv lavi ki nan ou, Seyè, toutan w ap viv nan mwen. Moun Jezi ap viv nan yo, leve kanpe. Jezi viv nan mwen. Gade Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Si l ap viv nan ou, di Jezi, yeah. Jezi viv nan mwen. Papa Bondye m nan, Jezi, Jezi. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Di l tankou w kontan, tankou w kwè. Jezi. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Menm jan solèy, menm jan solèy la bay lavi tout flè yo sou latè. Jezi Kris. Jezi Kris se solèy pou mwen ki te vin pran. Si Jezi se solèy ou, di sa menm jan, menm jan solèy la bay la bay lavi tout flè yo sou latè. Jezi Kris. Jezi Kris se solèy pou mwen. Se li, se li ki ban m lavi. Leve men w anlè, di Jezi. Jezi viv nan mwen. Papa Bondye m nan. Jezi viv nan mwen. Ala bèl, ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Di Jezi viv. Jezi viv nan mwen. Papa Bondye m nan, Jezi. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Yon fwa ankò, Jezi. Jezi viv nan mwen. Oh yes, oh yes. Jezi viv nan mwen. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay pou mwen. Se Kris ki viv nan mwen. Mwen vle, Senyè, ese dezi m. Mwen vle, Senyè, ese dezi m. Avan, avan tout lòt bagay. Yeah. Viv lavi ki nan ou, Senyè, toutan w ap viv nan mwen. Mwen vle, Senyè. Mwen vle, Senyè, ese dezi m. Avan. Avan tout lòt bagay. Yeah. Viv lavi ki nan ou, Senyè, toutan w ap viv nan mwen. Ouvè de men w devan, di. Jezi viv nan mwen. mwen. Alelouya. Ala bèl bagay pou mwen, se Kris ki viv nan mwen. Konbyen moun ki kontan paske Kris ap viv nan yo? How many of you are glad Christ Moun is ki living in kontan you? Kris ap viv nan yo, di alelouya. You are glad, say hallelujah. Moun ki kontan Kris ap viv nan yo, di glwa. Say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Alelouya. Kapab chita. You may be seated. Si, pa bò isi an Florid, Here in Florida, te genyen yon ti gason, there was a young boy, timoun piti. A little boy. Li te gen apeprè 2 zan edmi. He was around 2.5 years old. Li te avèk granmè li He lived with his grandmother. Pou kèlke jou de vakans. He was there for vacation. Paske paran li te fè yon ti deplase. Because his parents went away. Lè, pandan granmè a nan kay la, While at the house, the grandmother, li kite ti bebe a deyò a she left the little boy outside pou l jwe. To play. Pandan ti bebe a, pandan ti pitit la ap jwe, While the little boy was playing, li rann li kont ke li chita deyò a nan jaden an, men l ap jwe avèk yon bagay. He was outside in the garden playing with something. Dans un premier temps, li t ap jwe avèk yon ti boul. At first, he was playing with a ball. Apre sa, yo wè l ap jwe avèk yon lòt bagay. Afterward, they saw him playing with something else. Manman, granmè a, dans un premier temps, li pa prete atansyon. At first, the grandmother didn't really pay attention. Men lè l wè pitit la tèlman enterese epi ap jwe avèk bagay la, When she saw the little boy very interested in that men thing di he sa was pa playing sanble with, sa boul la l ap jwe. It doesn't seem like he was playing with the ball. Donk granmè a ale deyò So the mother went out. pou l The ka wè grandmother, egzakteman avèk sa misye ap jwe a. She went outside to see what he was playing with. Epi se lè l ale, When she went outside, epi l sezi pou l wè avèk sa pitit la ap jwe a. She was shocked to see what he was playing with. Se avèk yon koulèv. He was playing with a rattlesnake. Donk li tonbe sou ti koulèv la, pou li se yon ti jwèt, l ap gade tèt koulèv la, l ap pase. So the little boy thought it was a toy. Ebyen, se lè granmè a wè sa, li orifye. When the grandmother saw that, she was horrified. Li kouri pou l al pran pitit la. She went to grab the boy. Men avan l pran pitit la, se te deja twò ta. Before she could grab him, it was too late. Koulèv la te gentan pike pitit la. The rattlesnake bit him. Donk, yo oblije pran l rapidman, mete l nan anbilans. She quickly picked him up and placed him in an Kouri ambulance. Lopital Ran to the avèk li, hospital with him. Ba li swen ke li bezwen, Gave him care that he needed. Ba li des antivenen, et cetera. Anti-venom, et cetera. Yo oblije fè l operasyon. They operated on him. Paske lè bagay la pike, lè koulèv la pou pike pitit la, men l vin gwo de fwa size nòmal li, After he was bitten, his hand li vin tounen tou vè. Twice as large, it became green. Donk, yo oblije ba l yon antivenen They had to give him an epi anti-venom fè l operasyon and operate pou yo kapab immediately retire pwazon an nan li. To remove the poison. Pitit la te inosan. The little boy was innocent. Pou li, li panse se avèk yon ti jwèt ke l t ap jwe. He thought he was playing with a toy. Li panse se yon ti animal domestik, tankou yon chyen, tankou yon chat. He thought it was a little animal, like a domesticated Tandis ke animal. se te avèk yon koulèv venime ke l t ap jwe. But he was playing with a venomous snake. Ebyen, se menm jan tou, chers amis, gen anpil moun ces jours-ci, It's the same with my friends. A lot of people today, inosamman k ap jwe avèk ti peche. Innocently, they're playing with sin. Y ap jwe avèk ti peche. They're playing with little sins. Men sa yo pa konnen, se ke depi w ap jwe avèk yon koulèv, tôt ou tard, When you're playing with a snake, sooner or later, l ap pike w kanmenm. You will be bitten. Tôt ou tard, l ap pike w kanmenm. Sooner or later, you will be bitten. Le péché, se yon koulèv li ye. Sin is like a snake, a rattlesnake. Le koulè, le péché se yon koulèv. Sin is like a snake. Tôt ou tard, Sooner or si w ap jwe avè l, if you're playing with it, l ap pike w kanmenm. You will be bitten. Èske w konnen ke majorite de moun ki tonbe nan peche, epi peche detwi lavi yo, Did you know the majority of people who are playing yo pa t janm konnen peche ta pral mennen yo jis kote yo rive a? They know that sin will lead them to where they are. Pa gen moun ki kòmanse fimen sigarèt No person who epi ki di konsa, entansyon m se pou mwen fimen 10 pakè sigarèt pa jou, epi kontinye sa pandan 25 an jiskaske l detwi tout poumon m. They never say, "My intention is to smoke 10 packs per day until it destroy my lungs." Pa gen moun ki kòmanse konsa. No one says that. Li jis kòmanse avèk yon ti fimen, yon ti sigarèt, yon ti esè, They start with a yon ti puff. A little puff. Epi, se ti koulèv sa l ap jwe pli ta la. And it's that little snake Epi ki pral pike l. Will bite him. Epi demen moun sa ap pèdi lavi l. And tomorrow that person will lose his life. Paske l t ap jwe avèk yon ti peche. Because he was playing with a snake, a little sin. Pa gen moun ki kòmanse nan tafya. No one who start to drink Ki di, mwen menm rèv mwen se pou m yon tafyatè. Says, "My dream is to become an K ap dòmi anba pon. Sleeping under a bridge. M sonje m te konn wè sa lè m te Salamanca. I used to see that when I lived in Moun ki fè tout nwit la ap bwè. They spend the entire night Epi lè w ap, lè moun leve a 5 è di maten, ou pral travay. When you go to work at 5 o'clock in the Ou wè mesye yo tout bò lari yo. You see the men along the street. Ou wè solèy la pral leve sou li. And it's about to be Li fè nwit la ap bwè. They spend the entire night drinking. Epi l tèlman sou, li pa konn kòman pou l jwenn wout kay li. They're so drunk they don't know how to get home. Epi l tou dòmi nan lari a. So they slept on the street. Kote li dòmi nan lari a, li vomi la. They slept there. Epi lè l fin vomi an, l dòmi nan vomi an. And slept in their own vomit. Men pa gen moun ki kòmanse lavi yo konsa, ki di se konsa m ta renmen lavi m ye. No one start their lives and saying, "I want my life to be like Yo te jwe, jis ap jwe avèk ti tafya. They were playing with the alcohol. Epi koulèv la mòde yo. And then they got bitten. Epi koulèv la pase nan kou yo. Now the snake is around their Epi yo pa ka delivre. And they can't be delivered. Pa gen moun serye ki kòmanse o kòmansman ki di konsa, m pral viv nan adiltè. No one says, "I'm gonna live in Pou m kapab detwi fanmi mwen. So I can destroy my family. Pou m kapab detwi kay mwen. So I can destroy my home. Pou pitit mwen ka leve san papa. So my children can be raised without a father. Pou yo kapab, pou pitit mwen kapab fè fas a depresyon. So my children can face depression. Pa gen moun ki kòmanse konsa. No one begins that way. Pèsonn pa di, m pral entansyonèlman kraze fwaye m. No one says, "I will intentionally destroy my family." Men moun nan vini, l kòmanse jwe avèk yon ti konvèsasyon telefonik. You start to play with a small conversation over the phone. Epi se gade l gade l wè bagay la dejenere. Before you know it, it deteriorated. Le péché, Sin se yon koulèv li ye. is like a snake. Si w ap, depi w ap jwe avè l, If you play with it, tôt ou ta, sooner or later, l ap pike w. You will be bitten. Tôt ou ta, Sooner or later, l ap detwi w. It will destroy you. Tôt ou ta, Sooner or later, l ap mennen w yon kote ke w pa ta vle ye. It will lead you somewhere you don't want to be. Se sa k fè pandan w gen chans lan, So while you still have a chance, pandan w gen chans lan, while you still have the ebyen se lè pou pran desizyon. It's the time to make a decision. Pou di m ap sòti kote m ap sòti a. And say, "I will go M ap sòti la. exit from this place. I will M pa vle rete la I don't ankò. want to stay there. Le péché, li gen yon venen ladan. Sin has a venom. E venen sa And that venom mennen a lanmò. leads to death. Lè ti bebe sa, lè ti gason 2 zan edmi sa t al lopital. When that 2.5-year-old boy went to the hospital, Piske te gon venen ki te antre nan san li, because there was a venom in his hand, ebyen yo te oblije ba li yon antivenen. They had to give him an anti-venom. M ta renmen di a tout moun k ap gade m, I want to tell everyone a tout moun k ap tande m, everyone listening, ebyen si le serpent du péché vous a piqué, if the rattlesnake of sin bit si you, tafya pike w, if alcoholism si bit you, adiltè pike w, if adultery bit you, si mansonj pike w, if lies bit you, si vòl pike w, if thievery bit si you, jalouzi pike w, or jealousy bit you, si diferan bagay pike w, or different things bit you, mwen vin di w genyen yon antivenen. I've come to tell you that there is an E antivenen sa a and that anti-venom rele le sang de Jésus. is the blood of Jesus. Lè pitit sa t al lopital, fò yo te ba l yon antivenen. When that little boy went to the hospital, Se konsa aswè a, si le péché pike w, So if you're bit by sin le sang de Jésus tonight, the blood of kapab antre nan sistèm ou, enter your circulatory epi l ka kontrekare and counteract efè venen. The effect of the venom. Donk, sela vle di, So meaning, si w mare avèk sigarèt la, if you're bound by cigarette, si w mare ak tafya a, if you're bound by alcohol, si w mare avèk adiltè a, if you're bound by alcohol, si w mare avèk pònografi a, if you're bound by pornography, si w mare avèk omoseksyalite a, if you're bound by si w mare avèk maji a, if you're bound by kèlkeswa jan w eseye kite l ou pa ka kite l, however you try to leave it, sanble bagay la, li nan sistèm ou, sanble l pi fò pase w. It's as if it's stronger than you. Oh, mwen di w gon antivenen I'm telling you, there is an ki ka antre nan sistèm ou, ki ka antre nan nanm ou, ki ka antre nan kè w, ki ka antre nan lespri w, ki ka antre nan lavi w, epi ki ka kraze pwisans venen an nan lavi w. Power of that venom. Venen an mennen a lamò. That venom leads to death. Men antivenen an, But the anti-venom li mennen a lavi. Leads to life. Donk se sa k fè Labib di, le salaire du péché, That's why the Bible said c'est la mort. The wages of sin is Mais le death. don gratuit de Dieu, But the free gift of God c'est la vie éternelle is eternal life en Jésus-Christ. In Jesus Christ. Donk aswè a, Tonight, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn, wherever you are throughout the piga w world, santi w ale twò lwen. Don't feel you're too far gone Piga w santi ke ou mare twòp. or you're too bound Piga w santi ke lavi w twò sal. or your life is too dirty. Piga w santi ke lavi w twò anpwazone. Don't feel your life is too Pou vin jwenn poisonous Jezi. to come to Christ. Jezi gon antipwazon nan san l. Jesus has an anti-venom. Kèlkeswa pwazon k antre nan sistèm ou, Whatever poison is in your system, kèlkeswa sa w ap goumen avè l ki sanble ki twòp pou ou menm, whatever you're fighting with and it's too much for you, le sang de Jésus the blood of Jesus kapab libere w aswè a. can free you tonight. Tout moun bese tèt ou kote w ye a. All heads are bowed. Gon moun aswè a There is someone tonight ki dwe pran antivenen sa. who must receive that anti-venom. Gon moun aswè a Somebody tonight ki dwe pran sewòm antipwazon sa. must receive that anti-poison Ki rele le serum sang de Jésus. called the blood of Ki rele Jesus. le sang de Jésus. Called the blood of Jesus. Chan di vini chak moun ki plen peche. The song said, "Come, all you Kris filled gen with sin." mizèrikòd. Christ has mercy. Li di li va ba ou lapè. He will give you peace L a met kè ou an òd. and put everything in Sèlman order. kwè li. Just believe. Sèlman kwè Jezi. Just believe in Christ. L a sove ou. He will save you. L a sove ou He tou. will save you. Aswè a, Tonight, kèlkeswa kote ou ye nan sal sa, wherever you are in this room, kèlkeswa kote ou ye nan campus yo, wherever you are on the kèlkeswa campuses, kote ou ye lakay ou, w ap gade m oubyen w ap tande m, or wherever you are at home watching or listening, kèlkeswa kote ou ye nan lari, wherever you are on the streets, nan Gonayiv, nan Jeremi, Gonaïves, Jeremy, kèlkeswa kote w ap gade m nan lari a la, wherever you are watching on the street, aswè a, tonight, Jezi vle netwaye w de pwazon sa k antre nan sistèm ou an. Jesus wants to cleanse you of that Ki poison twòp pou ou menm. that's too much for you. Le sang de Jésus The blood of Jesus kapab libere w aswè a. can free you tonight. Pandan tout tèt bese, While all heads are bowed, ou menm ki ta renmen, you who would ou menm like, ki ta renmen, you who would Jezi like kraze pwisans bagay sa nan lavi. Jesus to break the power of that thing in your Gon life. peche ki te pike w. There was a sin Gon that bit movèz you, abitid ki pike a w. bad habit that bit you. Gon bagay ou te kòmanse epi l vin tounen kon koulèv ki mare nan kou w. Something you started, Ki it pa vle turned lese into w a sòti. snake that has you by the Aswè neck. a, But tonight, Bondye vle delivre w. God wants to deliver you. Donk aswè a, So tonight, si w di Pastè Greg, se mwen menm. if you say, "Pastor Greg, it's me," Mwen gon abitid. There's a habit. Mwen gon bagay nan lavi mwen. There's something in my life. M gon bagay ke m kòmanse. There's something I M gon started. abitid ke m pran. A habit I picked M gon up. movèz konpayi m tonbe ladan. A bad companion. M gen vye abitid m tonbe ladan yo. bad habits M that I panse m te developed. kapab sòti. I thought I could get Men yo out. vin tounen kankou gwo koulèv ki mare nan kou m. But they're like a big snake Y ap around my neck. toufe m, men m pa ka sòti. I can't Aswè get a, out. Tonight, m ta renmen pou le sang de Jésus I would like libere for the mwen. blood of Jesus to Donk, free kèlkeswa kote w ye a la, Wherever you are, si w ta renmen bay Jezi lavi w pou la premyè fwa, if you would like to give Jesus your oubyen w life ta for the renmen first retounen time, nan plas ou, si w ta renmen bay Jezi lavi w pou la premyè fwa, if you would like to give Jesus your life for oubyen the ou first ta renmen time, retounen nan plas or ou, you would like to come back pandan home, tout tèt bese, while all heads are kèlkeswa bowed, kote w ye nan sal la, wherever you are in this kèlkeswa place, kote w ye nan campus wherever yo, you are on the campuses, kèlkeswa kote w ap tande m wherever oubyen gade m, wherever you're listening or m pral mande w watching, fè sa kounye a. I'm asking you to do this Leve right now. men w. Raise Leve men your hand. dwat ou. Raise your M right ta renmen hand. priye pou ou I would like to pèsonèlman. pray for you. Aswè a, ou menm ki di m ta renmen pwisans abitid sa brize nan lavi m. You who would like to break the Vye power of that abitid habit, sa, that bad habit ki mare mwen, that has you bound, ki pike mwen, that ki that bit you, anpwazone mwen, that poisoned k ap you, detwi lavi that's mwen. destroying your Mwen life. vle l pete aswè I a. want to break that Si w ta tonight. renmen fè sa, If you would like to donk do it, kèlkeswa kote w ye a, wherever you are, ebyen leve men w kounye a. raise your hand. Leve men w byen wo. M wè men sa. Leve men w byen wo. M wè men sa, m wè men sa. Leve men w byen wo. M wè men sa. Ebyen, m pral priye pou nou aswè a. Leve men w nan tout kanpis yo. Leve men w byen wo. Leve men w byen wo. Leve men w byen wo. M wè men sa yo. Men sa m pral mande tout moun sa yo ki leve men yo. Avanse devan vin jwenn mwen. Bay Bondye yon bèl aplodisman pandan y ap avanse. Avanse devan vin jwenn mwen. Pandan zanmi sa yo ap avanse vin jwenn mwen. Ou menm ki an Ayiti, ki ta kenbe aplodisman devan Bondye. Ou menm ki an Ayiti ki ta renmen bay Jezi lavi w. Voye yon tèks kounye a nan nimewo sa. 49 06 23 23. Bay Bondye yon bèl aplodisman. Pandan y ap vini, aplodi Bondye, aplodi Bondye. Ou menm ki an Ayiti, ou menm ki an Ayiti, voye yon tèks kounye a nan 49 06 23 23. Make sove, make sove, make sove. SOVE, SOVE, SOVE. Make sove, make sove, make sove. Nan 49 06 23 23. 49 06 23 23. Ankò, ou menm ki an Ayiti, ou menm ki an Ayiti, ki ta renmen bay Jezi lavi w, voye tèks ou nan nimewo de telefòn sa a, 786. Voye nimewo telefòn sa a nan 49 06 23 23. Epi make sove. Au nom de Jésus. 49, just the keys. 49 06 23 23. 49 06 23 23. Sing with the keys. Non sèlman moun k ap bay Jezi lavi yo pou la premyè fwa, men moun ki ta renmen egalman retounen nan plas yo, avanse egalman, avanse egalman. Petèt ou bay Jezi lavi w deja. Petèt w ap mache an kominyon avèk Bondye. Men ou poko janm plonje dans les eaux du baptême. La pwochèn fwa nou gen batèm, ou ta renmen plonje dans les eaux du baptême. Mwen vle priye pou ou tou aswè a. Kote w ye nan kanpis yo, avanse devan. Kote w ye nan sal la, ou ta renmen plonje dans les eaux du baptême. Mwen vle priye pou ou tou, avanse devan. Si ou konvèti, ou batize, men ou poko janm plante nan legliz, e pandan w vin la, ou di, waw, m ta renmen sa legliz pa m. Donk, kèlkeswa kote w ye a, ebyen, avanse devan egalman. M ta renmen priye avè w. Donk, ou menm ki an Ayiti k ap pran yon desizyon pou Kris, nimewo a se 49 06 23 23. Ou menm ki sou YouTube, ou ta renmen pran yon desizyon pou Kris, klike kounye a sou premye lyen anba paj la. Klike sou premye lyen anba paj la. O non de Jezi de Nazarèt. Ou menm k ap pran yon desizyon sou YouTube, klike sou premye lyen anba paj la, epi ranpli ti fòm nan. Ou ka bay Jezi lavi w. Si w ap tande m o Chili, w ap tande m nan Brezil, w ap tande m Sendomeng, oubyen nan lòt peyi, ou ta renmen bay Jezi lavi w, ou ka fè sa pa WhatsApp tou. Voye yon mesaj WhatsApp pou mwen nan 49, voye mesaj WhatsApp nan 786 830 12 22. 786 830 12 22. Epi w ap jwenn yon aplikasyon, ranpli aplikasyon. Epi sa se pral fason pou bay Jezi lavi. O non de Jezi de Nazarèt. Pandan w ap avanse devan, m pral priye pou ou. Vini chak moun. Vini chak moun ki plen peche. Kris gen mizèrikòd. Ou menm ki an Ayiti, kontinye voye tèks nan 49 06 23 23. Send us a text at 786 830 1222. 49 06 23 23. 49 06 22. Si se pou sove, make sove. If it's for save, Si se pou batize, make batize. If it's for baptism, type Si se pou retounen nan plas ou, make restore. If it's to be restored, Si se pou plante nan tabènak de glwa, make plante. If it's to be planted, type planted. Voye tèks la. Ekri non w, ekri ki kote w ap tande nou. And where you're listening to us. Epi ekri ki desizyon w pran. And what decision you made. Alelouya. A sove. Paske Kris te vèse, paske Kris te vèse, vèse san li ki gran benediksyon. Oh, plonje ou nan san Jezikri, san Jezikri lave tout transgresyon. Leve men w anlè, di sèlman kwè li. Kontinye voye tèks ou an Ayiti. Continue sending us a text. 49 06 49 23 23. 23. Pou sove, make sove. For save, Pou restore, make restore. For restoration, Pou batize, make batize. Baptism, baptize. Ou menm ki sou YouTube, If you're on YouTube, kontinye klike sou premye lyen anba paj la. Click on the link at the bottom of the page. Di sèlman kwè li. Pou batize. For baptism. Seleksyone batize. Select baptism. Pou plante, seleksyone plante. To be planted, select Pou restore, planted. Seleksyone restore. For restoration, select restore. Oh, l a sove ou, l a. Ann nou bay Bondye yon bèl Let's aplodisman clap our hands for the pou Lord. tout zanmi sa yo ki For all avanse of our devan. friends who came Wow, forward. felisitasyon. Congratulations. Felisitasyon. Congratulations. Nou tout ki avanse devan. All of Gade m pou you yon came moman. forward. Look at Aksepte me. Jezi Kris, se desizyon ki pli senp ki genyen. Accepting Jesus Christ Men is the k ap chanje simplest lavi w a decision. jamè. It will change your life Premyèman, forever. ou bezwen rann ou kont ou se yon pechè. You must realize that you're a La Bible sinner. di tout sont péchés The Bible said, "For et all sont have privés de sinned la gloire de Dieu. and fall short of the glory of Dezyèmman, ou God." bezwen konnen Jezi Two, you must know vin mouri pou Jesus came and died La for Bible you. dit, car Dieu a tant aimé le The monde Bible said, "For God so loved qu'il a the donné world, son Fils, he gave his only afin que Son, quiconque so croit that en lui whosoever believed ne périsse point, mais would qu'il ait not la vie perish and éternelle. have eternal life." Troisièmement, la Bible dit, si tu Third, confesses de ta bouche if you confess with your mouth et crois en ton cœur and believe in your que heart Dieu a ressuscité Jésus d'entre les morts, that God resurrected Jesus from seras the dead, sauvé. you will be Donk, saved. aswè a la, So tonight, m pral envite nou pou nou fè yon priyè, I will invite you to pou pray, nou envite Jezi to invite nan lavi Jesus nou. in your life. Repete priyè sa yo avè mwen. Repeat this prayer Se with pral me. fason pou mande l pou l antre nan lavi That's ou. your way of asking him to Kote come ou ye into nan your tout life. kanpis yo, On all the kote ou ye campuses, lakay ou, at home, kote w ap gade m sou plas wherever you're piblik an watching, Ayiti, in Haiti, kèlkeswa kote ou ye a, wherever you are, ebyen, repete pawòl sa yo avè m. repeat those words with Legliz, me. ann nou ede. Church, let's help them. Di, Seyè Jezi. Say, "Lord Jesus." Repete avè m. Seyè Jezi. Say, "Lord Jesus." Mwen remèsye ou I thank you paske ou pale a kè mwen. for speaking to my Mwen rann heart. mwen kont. I realize Mwen se yon pechè. I'm a sinner. Mwen fè sa ki pa bon nan zye ou. I have done wrong in your sight. Men pawòl ou di, But your word ke ou voye says pitit ou, you sent your son, Jezi, Jesus, vin mouri pou to mwen. die for me. Jezi, Jesus, nan minit sa, at this time, mwen ba w lavi mwen. I give you my life. Pran l. Take it. Fè sa w vle avè l. Do as you wish with Ekri it. non mwen Write my name nan liv de vi in the book of life pou l pa janm to never efase ankò. be erased again. Ranpli mwen Fill me e sele mwen and seal me avèk Sentespri. with your Holy Spirit. Itilize mwen Use me kòm yon enstriman as an instrument pour la gloire de for ton the nom. glory of your name. Au nom de In Jésus. the name of Au nom de Jesus. Jésus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Félicitations. Congratulations. Sa se pi bèl desizyon ke ou kapab pran aswè a. It's the most beautiful decision Bay you could ever make. Jezi Kri lavi ou. Giving Jesus Se Christ meyè your life. desizyon ke ou kapab pran. The best Au decision nom you de can make. Jésus. In Jesus' name. Apati de enfòmasyon ke ou ba nou an, From the information we received, nou pral mete w nan yon gwoup de priyè. We will place you in a Paske prayer lavi group. kretyèn, se pa yon vi ke w mennen pou kont ou. The Christian life is Ou not a bezwen lonely moun life. otou de ou. We need people around N ap mete w nan yon gwoup de priyè We will put you in a k ap prayer group ankadre w, that will k ap embrace pèmèt ou you, grandi nan Bondye. allow you to grow in Chak Christ. dimanch, nou gen kat sèvis nan legliz sa. Every Sunday we have four 6 heures du services matin here. en At 6 français, a.m. in French, 8 heures du matin en créole, 8 in Creole, 10 heures en anglais 10 in English, et midi en espagnol. and 12 in Spanish. Kèlkeswa lang ou pale, Whatever language w ap you jwenn yon sèvis ki yon benediksyon pou there will ou. be a service that can bless you. Félicitations. Congratulations. Bondye beni w. God bless N ap you. tann ou. Alelouya. Bondye beni w. Bay Bondye yon bèl aplodisman pou Clap yo. your hands for the Lord. Ann nou fè myè. Ann bay Bondye yon bèl aplodisman pou yo. You can do better. Clap your hands for them. Ann nou di glwa. Say glory. Ann nou di glwa. Say glory. Ann nou di glwa. Say glory. Donk ankò, nou raple tout zanmi ki an liy k ap tande nou. We want to remind our friends online. Piga w sèlman ap tande nou, Don't just listen men to nou us. ankouraje w pou gade sèvis sa. We encourage you to watch the service. Pa sèlman ap tande, men fò w ap wè sa k pral Don't pase. just listen. You must see what's going to happen. Toutalè la, nou pral antre nan lwanj. Soon we're gonna Fò w ap pray. wè kòman pèp Bondye a ap louwe Bondye. You must see how the people Epi of God pou is ou menm tou praising pou l God enspire w pou louwe Bondye. and to inspire Donk you to ou menm praise ki vle God. gade sèvis aswè a, If you would like ou tonight pa to sèlman watch that tande l pou service, gade l, to not just listen but watch. Ebyen, voye yon tèks WhatsApp nan nimewo sa. Send us a WhatsApp text Voye via yon that tèks WhatsApp number. nan nimewo sa. Send us a WhatsApp text via this 786 number, 786 830 830 12 22. 12 786 786 830 830 12 22. 12 Epi 22. make live. And type L live. I V E. L I V E. L I V E. L I V E. Epi lyen aswè a And tonight's ap vin jwenn link ou. will come Kòm mwen to you. di aswè a, So I said m pral ansenye w I will kòman teach pou you pase yon doub diferansyèl on how to receive a dans la double prière. portion in prayer. Donk aprè tan de lwanj lan, After the nou pral the rantre praise, nan mesaj pawòl Bondye. we'll go into the E nou pral word of montre w God. kòman pase yon doub diferansyèl And I'll teach you how dans la to receive prière. a double Au nom de portion Jésus in prayer. de Nazareth. In Jesus Kontinye Christ's pataje name. lyen aswè a. Continue to share Au the nom de link Jésus, tonight. acclamons le Seigneur. Clap your hands for the Lord. Frape men w pi fò pou li, alelouya. Konbyen moun k ap beni aswè a? Èske w nan 40 lan? Gade moun bò kote w la, mande l, èske w ap beni nan 40 lan? Alelouya. Pandan w ap mete w sou pye w, nou pral adore Lesenyè. Kòmanse frape men w pandan w ap kanpe. Alelouya. Ba Lesenyè yon.